La, misye pral esplike nou sa k lave boutèy la. Paske gon moun ki di m se yon ekip boutèy yo ranmase atè, yo mete konnya pou moun pran boutèy yo pou y ap lave yo. Konnya men misye menm li vin la, misye di l ap esplike m kisa ki lave boutèy la. Ann ale, di m non ale, sa k lave boutèy la? Èske se ak fab? E w ap souke tèt. Tèlman bagay sa dwòl. Men mason an pi di monchè, lave boutèy la, ou annik pran ti dlo fab. Ou fini. Di m non. Hein. Ann ale nèg. Di m non ale. Men misye pa vle pale. Fout yon zoklo mwen. Ale, fout misye yon zoklo mwen. Yo pa t konn bay moun zoklo. Èske ou sonje nèg ki te ba w premye zoklo nan lavi a? Ki laj ou te gen? Konbyen fwa nèg anba yo bat ou? Men se yon atis ou ye. Yon atis ale larivyè renmen pou pa ka esplike moun yo kòman ou lave boutèy nèg. Oh oh, men misye ap blaze m an pwofesyonèl. Manadjè w m ye menn. Manadjè w ap blaze konsa wi. Wè, men pye atis la. Wè pye a. Sèlman plat yo ki laj. Men m pap filme pye a, m pap montre nou pye a paske moun yo, atis la bezwen tenis pou nou voye pou li. Mwen m pap filme pye a. E mesye gade m dwòl. La se pa tenis yo dèyè. Yon grenn pou mwen, yon grenn pou ou. Ki nimewo pye w? Bon nou pa mete menm pye. Wè ti pye m, m pap pran pye m. Men ti pye m. Misye bezwen kèlke tenis la avèk kisa w bezwen slip, pantalon. M poko gen kwi m ap mande charite non nèg. M poko gen kwi m ap mande charite. Alice, Alice, Alice. Si fanatik yo voye kepi pou ay jwe pwogram. Bèl mayo. M bon m di w m poko ap mande charite men m poko rive nan pozisyon pou mande charite. Sa va charite monchè e tout moun yo sou entènèt la monchè k ap mande a. Misye bezwen slip. Slip blan wi pou nou voye pou misye. Misye bezwen bwòs. Li bezwen bèl bwòs. Epi atis la bezwen bisiklèt tou pou lè l al nan repetisyon. Epi sa w bezwen ankò. Tou pwofite di moun yo nèg. M di w m poko rive nan pozisyon pou m mande charite nèg, m di w sa deja. E vre. M poko rive nan pozisyon pou m mande charite nèg. E di si yo vre yo mèt pran yo. Ou pa pral vin dèyè yo nan menm. M ap pran yo wi. Tout moun di mwen, nenpòt sa ou voye, m ap pran yo. Paske atis la di li p ap mande charite. Moun ki te voye tenis lan pou atis la, m gon lòt moun m ap fè kado ki rele Panèl. Moun ki te voye slip yo pou atis la. Li remèsye nou, remèsye yo non. Madam Chantal. Ah, m di w m poko rive nan pozisyon pou m mande charite. M di w sa deja. Madam Chantal, men swa l ap di sa, kon kamera koupe la wè pran yo. E yo, chemizèt. Moun chemizèt la. M poko rive nan pozisyon pou m mande charite nèg, se sa m di w. Moun yo, men swa l ap joure, l ap pran yo. Moun ki te voye chèn nan. Kas la li mwen m te gentan pran kas la paske misye pa sèvi ak kas li pa renmen gwo bri, gwo son. Kas ki nan tèt anm nan se Jocelyn mèsi pou kas la. Atis la pa twò renmen kas men m te gentan pran l. E radyo jokè a, moun k ap voye radyo jokè a. Men ni atis la la, si pa pran l, men ka remèsye nou kanmenm. Sa w ap di moun yo? Ah m di w m poko rive nan pozisyon pou m mande charite. M di w sa deja. Ou se kòmsi se zòrèy ou pa gen menm. Atis la blaze m.